Hello guys, kòman nou ye? M espere ke nou tout anfòm, ke nou te pase yon bon ane 2024, e m ap di nou bon konba nan ane 2025 lan. Wi, poko ale. M konnen kè w cho pou gade feyton an. Men anvan ou gade feyton an, ban m di w yon ti pawòl. Ou konnen si Jezi pa t nan lavi w, si Jezi pa t ap veye sou w, ou pa t ap la ankò. Sa vle di avan tou, toujou mete Jezi an premye nan lavi w. Sa m gen pou ou jodi a se yon sipriz. Nou pote pou ou yon feyton k ap fè raj, k ap manje moun sou rezo a, ki se Dyab pa gen pouvwa devan Bondye. Ou wè ki non l pote? Dyab pa gen pouvwa devan Bondye. Sa vle di kit ou se kretyen, ou se vodouyizan, ou kapab gade feyton sa a, ou kapab anmize ou nan feyton sa a. Paske li gen anpil bèl istwa anndan l e li gen anpil leson moral anndan l ki kapab ede ou avanse vè lavan nan lavi sa a. M ap ba ou yon ti tan pou gade ti goute a anvan ke nou antre kote ou bezwen an, kote ou swaf la. Ebyen, fin gade ti goute a, epi wa di m kisa ou panse. Kisa w re ouvè bouch ou di la? Vini man bò ti kal grate, mwen vin kanpe devan nou ap bay. Ou wè derespektan sa ou fè jodi a, ou pap janm fè l ankò. Kisa w, kisa li la? Sa dènye moun w ap ranse. M pral Mwen, mwen te bon bay tout nwa nan mou. M pral fè w vagabon. Derespektan sa ou pap janm fè l ankò. Gade m byen. Ou mèt pran tan w. Ou mèt pran tan w. Pran san w gade, gade, gade chedèv la ki vin koze avè w la. On tan vin pèdi. Monchè, avan pou manje a, li pa menm gen grès ladan l menm. Goumen m goumen pou m jwenn on grenn, on grenn pwa ladan l. Bon gason. Mwen m kitan, mwen m kitan pa renmen w la, ou mèt ale. Mwen m pa renmen w tou non. M pa tap janm renmen avè w. Ou tou lèd deja. Menm pale ou pa konn pale. Kote m ta pral avè w, tout afè w se manje. Genlè sèl bafle w konn bafle. M te di w lòt ti bway la, m te voye l bay dyab la, sa m di w fò konnen m la. Yes. Gason m. Konnen e sèl nou k pou wè l. Kadnase l anndan. Monchè, m pase twòp mizè. M santi sa parèt biza pou gen pwòp pitit ou, pwòp zantray ou ke ou vle vann li. Solisyon an sa, aprè m ka fè lòt timoun ankò. Men se sa ou di, men se pa sa Bondye di. Non, men zanmi m. M santi sa biza, m santi m flou nan sa ke w ap di a la. Zanmi m, se vre m konnen sa difisil, men silvouplè ou wè sa w ka fè pou mwen. Paske m mache twòp nan bouk la, ou wè depi m maten m poko manje anyen, m grangou, m ap mache, m ap bite. Men m panse si m jwenn kote a la, ou montre m kote a, l ap bon pou ou, l ap bon pou mwen. Bòs mwen. Paske avèk kòb sa yo m pral jwenn nan, n ap fonksyone ansanm. Bòs mwen, m pa konnen w, ou pa konnen m. Men m santi m flou. M santi sa se yon pwoblèm. Pou wè se pwòp pitit pa w ou vle vann pou w gen kòb. Ou fè l twòp. Ou pa wè sa pa bon menm. Men sitiyasyon an, sitiyasyon an, m pa wè sa pou m fè ankò. E yo menm m ka vann. Apre sa, m ap fè lòt pitit ankò paske depi m gen kòb, m pral gen plizyè fanm. M ap fè plizyè pitit. Men se nan sa ou wè. Wi, sa pa pwoblèm. De timoun sa yo, yo anmègde m twòp. Tout jounen, papa, m grangou, papa, m grangou. Mwen menm lè konsa tèt mwen cho. Se lè ou ban m kontak ou, nou t ap pale sou telefòn, nou t ap aprann konn lòt. Ok, pa gen pwoblèm, m ap fè sa mwen menm. Ey! Ey! Mwen vin rale zam sou li. Pa pale zam ak ti grenn, ti grenn, ti grenn ladan yo. Pale non zanmi, pa avè w m ye non zanmi. Ou depi lontan w sou moun konsa menn. E sa menm mwen avè w pa janm gen bèl lè wi. Wè, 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 wè bouk sa. On pakèt bòlèt ladan. Wè sa l rale sou ou la. Sa nou pale menm. Ti grenn, ti grenn. Men. Ba, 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 ba. Mwen toupatou. Limyè pa fè mal non. O non de Jezi, ke sa k nan mwen lan san zefè. Oh! Mezanmi, sa nan nan rive. Ben Pro 12 K pral ak yon pwojè la ki se Dyab pa gen pouvwa. Wi, Dyab pa gen pouvwa. M ap mande tout fanatik Zazou yo al abòne avèk chanèl sa a. Gen nou p ap regrèt. Depi w wè Zazou la, ou wè brikè la, p ap gen pwoblèm. N ap jwenn tout sa nou gen bezwen yo. N ap jwenn bon trajedi, n ap jwenn tout bagay, komedi. Zazou gad Zazou, ou manke ba Salim. Zazou ap gon gaz la, ou ap gon gaz. Mwen vin anonse moun yo, Benz Pro 12 K pral lage yon pwojè. Wi. Se dyab pa gen pouvwa. Wi, nou pral lage yon bagay. Ki non l ankò? Ben Prod 12 K, djab pa gen pouvwa. Ben Prod 12 pa. E pa 12 pa, se 12 K. Wi. Mezanmi, toupatou fon poze. Ann serye kounye a. Nou gon nouvo pwojè ki anraje. Mezanmi, m pa mande nou kòb. M pa mande nou anyen, men ban m love la. Jan ke chak lè m nan la, epi toupatou m anvi wè w, m anvi wè w. Men pou nou wè toupatou, ba toupatou love la. Paske nou gon pwojè ki anraje, mesye. Kote djab pral gen pouvwa manje toupatou? Kounye a la, kot ti brigad ka manje toupatou? Zanmi. M manke pa salye Ben Prod 12 K. Men brikè, men brikè. Bon, se anons la nou fèk ap bay la. Anons la nou fèk ap bay la. Kòman fè n ap bay yon anons epi nou pa al pase chèche m lakay la pou m vin bay li? Nou pa t gentan wè w. Kòman nou pa t gentan m nan bouch moun ke m ap konnen Ben Prod 12 K pral lage yon pwojè ki se Djab pa gen pouvwa? Ou konnen l pa gen pouvwa. Epi nou menm antanke zanmi m nou pa janm vin di m sa? Mezanmi, si nou bezwen konnen kisa k pral pase anndan pwojè sa, nou bezwen konnen èske djab brikè yo pa gen pouvwa vre, vini sou chanèl la. Vini an foul. Envite zanmi w, envite mennaj ou, envite fiyanse w. Vin sou chanèl Ben Prod 12 K. Se lè sa w pral wè èske djab brikè ap fè. Brikè manke pa salye. Pa gen pouvwa. Ti mesye, al bay nouvèl la. Al simaye nouvèl la. Djab pa gen pouvwa sou chanèl Ben Prod 12 K. M ap desann bò anba. Ou menm fanatik brikè, fanatik Zazou, fanatik toupatou, ann mete tèt ansanm pou nou vin sipòte pwojè a. Mèsi. Djab pa gen pouvwa. Mal! Djab pa gen pouvwa. Ok guys, yon lòt fwa ankò nou salye w dans le nom de Jésus Christ de Nazareth. E nou konnen ou fè anpil efò, ou fè anpil sakrifis pou ou toujou sipòte nou, pou kapab gade feyton yo. E men ki sakrifis li ye dèfwa, ou abòne, ou pataje, ou kite yon kòmantè avèk yon mo de ankourajman. M konnen w ap tann e pati 90 la nan Baiser de Juda. Nou konnen ou swaf sa. Men guys, n ap di w, si w pa abòne, si w pa like, si w pa kòmante, ou pa fè nou santi prezans ou, nou va dekouraje. Pa gade sou moun ki gentan like deja, pa gade sou moun ki gentan abòne, pa gade sou moun ki gentan kòmante deja pou ou menm ou pa kòmante. Kisa nou vle? Nou konnen dèfwa nou gade feyton yo, nou jis gade yo, gade pou gade, nou satisfè tèt nou, men nou pa pran yon leson moral ladan l, nou pa pran anyen ki bon nan feyton an. Ebyen, m ap di w sa, lè w ap gade yon feyton, se yon reyalite yo moutre w nan feyton an. Se yon reyalite ki te kapab fèt e ki fèt yo moutre w nan feyton an. Petèt, kote l rive a, moun nan pa pre w, men li rive kanmenm nan feyton an. Kisa n ap swiv? Lalane se matant Selena. E Selena li menm, e se nyès Lalane. Sa vle di se yon sèl la yo ye. Ebyen, kisa k vin rive? Yon moun ki etranje vin mete divizyon nan mitan yon sèl fanmi an. Imajine w, yo pa t konnen Leo ni an pent ni an penti. Yo pa t konnen e Leo. Epi Leo vini, Leo vin fè yon misyon. Misyon Leo se te pou l te fè e Lalane fè adiltè, sa nou kapab rele sa, si n ap pale de Labib, nou kapab di adiltè, pou l te kapab kenbe l dans la main, dans le sac, pou li te kapab divòse avèk mari l. Ebyen, sa t vin pase? Selena li menm vin renmen Leo tou. Ebyen, sa vin mete yon divizyon akoz de yon nèg ke youn nan yo pa t rekonèt, vin mete divizyon nan mitan yo de a. Depi la, divizyon an kòmanse. Men m pa konprann moun sa yo, yo toujou gen dezi pou yon sèl moun. M pa konn jan Selena fè pa renmen mari Lalane nan. Ebyen, byeneme, kisa t vin pase? Casanova vin parèt nan sezon 2, kote Leo li menm, li mouri akoz de enpridans, m te kapab di w, akoz de mank de teknik li, paske li ta pral sove avèk Lalane. Mwen menm, m ta pral sove avè Lalane. M pa ta pral pran Lalane lakay li. Lalane t ap vin jwenn mwen. Bon, devan èpòt la pou Lalane ta vin jwenn mwen. Si se sove m t ap sove a Lalane. Men misye li menm, li t al pran Lalane lakay li. Sa te koz Mandela te tiye misye. Ebyen, Casanova li menm, li vin parèt. Ebyen, Casanova pa